Bonjour, bonswa YouTube, kijan nou ye? Se ti zanmi paw lan Daïna ki tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, jan nou wè nan tit lan deja, se kèlke siy mwen pote pou nou, kèlke siy kap fèw konnen ke moun ou zanmi an se yon fo zanmi li ye, ke li pa yon zanmi orijinal, ok, li se yon zanmi chinwa, ok. Bon, anvan m antre nan videyo a tou, m ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki te abòne avèk chanèl la e ou menm k ap gad videyo sa ki poko fè sa, mwen espere ke ou fè sa pou mwen kounya. Pa bliye kite yon ti pous ble pou mwen pou fè m konnen ke ou te renmen videyo a, ok, pou m ka pote plis videyo konsa pou nou. Yeah. Kòman ou ka dekouvri lè yon moun pa zanmi w, lè yon moun se yon fake zanmi li ye, ke moun nan pa yon zanmi orijinal, kisa k pral fè w konnen? Siy sa yo Daïna Prisien pote pou nou jodi an, se yon rezon li pote l pou nou ka konnen lè yon zanmi se yon fake zanmi li ye. Dèfwa gen anpil moun ki ta renmen gen yon zanmi orijinal, men nan tan sa, medam yo avèk mesye yo, yo vin gen yon tankou yon, kòman m te ka di sa, yo tankou nan yon konpetisyon ansanm avèk yon zanmi yo. Men yon zanmi pa ta sipoze konsa. Se premye siy nan, siy sa ye ke ou pa sipoze nan konpetisyon ansanm avèk zanmi w, ok. An nou antre nan videyo a. Premye siy nan, ou pa sipoze nan konpetisyon avèk zanmi w. Pa egzanp la, ou wè zanmi an gen yon bagay, ou ta renmen genyen l tou. Bon, ou te ka, pa egzanp, m ka wè yon zanmi m gen yon bèl cheve, pa egzanp, tankou cheve sa k nan tèt mwen an, m di ke mwen ta renmen gen youn tou, ou konprann? Nan fason m di l mwen ta renmen gen youn nan, se pa yon fason tankou m move, yn fwa ke li genyen l, se sèlman m wè l bèl, m felisite l, m di, oh sista, konbyen w t achte cheve sa? Cheve sa vrèman fè w byen, m kontan ou te achte l, m kontan pou ou, men mwen menm depi m gen kòb tou, m ta swete m achte youn tou, ok? Men se pa yon fason ou move yn fwa ke li genyen l ou menm ou pa genyen l nan, ok? Yon zanmi, ou pa sipoze nan konpetisyon avèk zanmi w, ok? Lè yon moun gen yon zanmi, se yon zanmi, lè yon moun gen yon zanmi, se jis pou li ede l nan tout sa l ap fè, pou l ba li de bon konsèy, ok? Yon zanmi pa sipoze ba w move konsèy. Pa egzanp la, ou konnen, m di w, m rele w, ou se zanmi m, m di w entèl, ou konnen m wè tèl tenis, tèl tenis ap fè it, sa w panse si m vann li, en? M wè tenis sa li vrèman ap fè aktyalite, sa w panse si m vann li? Ou menm ou di, waw, sista se yon bòn ide wi, m kontan pou ou wi, m ka ede w tou, m ka fè pib pou ou, ou konprann? M ka fè piblisite pou ou, bagay sa yo, pou plis moun ka achte nan men w, ou konprann? Li kontan pou ou, li pa nan konpetisyon ansanm avè w, pa egzanp, li tande w pral vann tenis lan, l a di w, ou sista, m pral vann tenis lan tou wi, m byen kontan w di m sa la pou mwen, m genlè m pral vann li avan w jan m wè a, m pral vann li avan w, men li pa di w ke, ah sista m ap ede w, m ap fè piblisite pou ou tou sa, pou w te ka vann plis. Depi w wè moun nan aji konsa ansanm avè w, li nan konpetisyon ansanm avè w, moun sa se yon fake zanmi ke li ye, ok. An nou antre nan dezyèm siy ki ap fè w konnen ke moun sa li pa zanmi w, li se yon fake zanmi. Pa egzanp, ou gen, li konnen w te bezwen yon kòb, lè w vin jwenn kòb la, w di entèl, ou konnen m jwenn tèl kòb, tèl kòb, tèl kòb m te bezwen, li di w, kote w jwenn kòb sa? Ou pa t gen kòb? Kisa w al fè pou gen kòb sa? Hein? Ou di, ah non sista, bagay sa yo se tankou e tèl moun ki prete m kòb la, ou sonje m te mande w prete kòb la, ou pa t genyen pou te prete m, bagay se ou m gen. Non, ou gen lòt zanmi ou prete kòb nan men zanmi w, m pa konnen, bon sa, m pa gen anyen pou m di konsa, dayè se ou k ap remèt kòb. Se konsa moun nan di w. Depi w wè moun nan tankou li pa fyè de ou, li pa kontan pou ou, yn fwa ke li te konnen w bezwen kòb la, li pa kontan pou ou, ou santi ke moun sa gen yon, kòmsi gen yon boul wòch k ap woule sou kè l, moun sa se pa zanmi w li ye ma chérie, ok. Twazyèm siy ki ap fè w konnen moun sa se yon fake zanmi li ye, pa egzanp, li pa tankou apiye w nan sa w ap fè. Li pa apiye w, li pa aplodi w nan anyen w ap fè. Pa egzanp, li konnen ou renmen medsin, ou di ke entèl, ou konnen, m jwenn yon bous la, m jwenn yon demi bous, m pral etidye bagay sa yo. Men l konnen w gen timoun, li konnen w gen travay, li gentan mete bagay sa yo devan. Li gentan mete bagay negatif devan w, li di w ke, kòman w fè ou pral etidye, ou gentan granmoun, hein? Li di w gentan granmoun, laj sa se pa laj pou w etidye, e timoun ou yo, kiyès k ap veye yo pou ou? E travay ou, kòman ou pral fè manje pi devan, m ap wè w. Non, moun nan, depi w wè li gentan mete sa yo devan, li gentan santi ke yn fwa ke w pral aprann medsin demen si Dye ve, l ap bon pou ou, ok, w ap rekòlte yon fwi kanmenm nan sa. Depi w wè moun nan se konsa li aji, mesye dam, paske videyo sa li ni pou fi ni pou gason. Moun sa, se pa zanmi w li ye, ok, paske yon moun ki zanmi w, l ap toujou fyè de ou, l ap toujou kontan yn fwa ke w ap fè pwogrè nan lavi w, ok. Sa se twazyèm sin k ap fè w wè moun sa se yon fake zanmi li ye. Katriyèm sin ki ap fè w wè ke moun sa se pa zanmi w li ye, pa egzanp, si li zanmi w, li wè w ap pale avèk yon lòt zanmi, kè l gentan grenn, li gentan move paske w ap pale ansanm avèk lòt moun nan. Men moun nan li sipoze konnen, zanmi w lan sipoze konnen ki plas li gen nan kè w, ki plas zanmi li ye pou ou. Ok, men yn fwa ke ou wè li gentan move, li gentan ap di ke ou gentan gen lòt zanmi, ou gentan sesi, li santi li pa gen konfyans nan zanmi an, se ou, li pa kwè nan zanmi li menm ansanm avè w lan, paske si l te kwè li pa tap janm tankou gentan ap di ke ah entèl vini se pou l ka pran plas zanmi m nan, se pou e li k pral bon zanmi w, se li k pral tout pou ou, ou pa konprann sa m vle di w la, men depi w wè moun nan poze l, li poze l, li di w ke a, m konnen ki plas mwen gen nan kè entèl, m konnen ki plas zanmi m ye pou li, moun sa, se bon zanmi w li ye, ok. Senkyèm, m panse, m pa konnen, ya, senkyèm siy, m pa konnen si se senkyèm nan li ye oubyen si se katriyèm, senkyèm siy k ap fè w wè ke moun sa se pa zanmi w li ye, pa egzanp, si w soti ansanm avè l, li pè, pa egzanp, Kòman m te ka di sa, ou soti ansanm avè l, li gentan di ke, ah, ou pi bèl pase m, tout moun se sou ou yo pral, e tout moun se ou yo pral gade, bagay sa yo, li pè lè moun ap felisite w, bagay sa yo. Men yn fwa ke ou gen yon zanmi, hein, ou konnen zanmi w lan bèl, se kontan pou w kontan pou zanmi w lan, ou gen yon bèl zanmi, men ou pa sipoze ap ou santi w gen yon bagay anndan kè w pou moun sa. Non! Yn fwa ke etwal moun sa ap briye, kite l briye ma chérie paske etwal ou a gen pou l briye tou, ok. Ou ka lèd, ou ka bèl, dayè pa gen moun ki lèd. Ou ka wè moun nan pou ou menm ou panse l pi bèl, li rive yon kote l ap jwenn moun ke ou manti. Ou menm ki pa kwè nan tèt ou a ou rive yon kote ou ka jwenn plis moun ke moun ou panse ki bèl la, ok. Nou retire mantalite sa nan tèt nou. Sizyèm siy ki ap fè w konnen ke moun nan se yon fake zanmi li ye, pa egzanp ou achte yon telefòn la, li pa, ou fè l yon sipriz, ou parèt ou di entèl men telefòn nan m achte bagay sa yo, li te konnen ou te gen pou achte telefòn nan, men li pa t kwè ke ou t ap achte l vre. Lè w vin achte telefòn sa, ou di entèl men telefòn nan m t ap di w lan bagay sa yo m achte l, bagay, li di w, e vre? Oh m kontan wi. Men depi w wè moun nan gentan reponn ou konsa l gade w yon jan. E vre m kontan wi l reponn ou nan dan se ke moun sa li pa kontan pou ou men lè w gen yon zanmi ou sipoze kontan pou tout sa l posede paske si l posede yon bagay se kòmsi se ou k posede l jan m te di w lan se moun sa se fanmi w li ye si l posede yon bagay se kòmsi se ou k posede l tou. M pap gen yon zanmi m la paske m wè l achte yon telefòn, li gen yon bèl mak telefòn nan men l ki alamòd pou m di l, oh mwen menm paske m pa genyen nan, e mwen k pa gen chans. Non, depi w wè moun nan gentan ap mete tout bagay sa yo devan, li pa zanmi w. Ok, mwen menm, fòk ou toujou mete nan tèt ou, moun nan gen telefòn nan se zanmi w li ye, se best friend ou ke li ye. Sa pa anyen, moun nan ka, ou ka leve yon jou jodi on di konsa, entèl prete m telefòn ou an non pitit m al fè on show off, m pa konnen jan yo di an, m pa konnen non m al fè on arivis, m al moutre moun ke m gen telefòn, m gen gwo mak telefòn, paske se zanmi w li ye, l ap prete w li. Men ou pa sipoze tankou move poutèt sa. Non, ça ne se fait pas. Ok, yon bon zanmi sa pa genyen nan relasyon yon bon zanmi. Kòman pou w retire yon moun sou ou? lè ou konnen li gen siy sa yo ke li se yon fake zanmi, ke li pa zanmi w vre. Ou pa bezwen al joure ansanm avèk moun nan, ou pa bezwen al kraze brize ansanm avèk moun nan, paske yon relasyon amikal se kòmsi yon relasyon amourez ke li ye, ok, se kòmsi yon relasyon amourez ke li ye. Se kòmsi yon relasyon amourez ke li ye, ok. Yon relasyon amikal fòk gen dyalòg ladann, fòk toujou gen ti pale. Pa egzanp, siy sa yo m sot site la, ou wè zanmi w lan genyen, pa kouri al di konsa, ah entèl gen siy sa yo, Daïna sot di an, bon entèl pa zanmi m, li se yon fake zanmi. Non, m pa voye w al fè sa, w ap rele l, w ap di entèl, ou konn sa k pase, men sa m wè nan ou, bagay sa yo, bagay, ou pale ansanm avè l, jis pou wè si l ta chanje sa. Men si w wè tankou yon 2 mwa, 3 mwa, li toujou sou menm rit lan toujou, li tankou li pa sou chanje, ou wè l pa sou chanje, moun sa ou ka tankou mete l atè tou dousman. Men, moun nan tou, si moun nan se bezwen yon, si moun nan se yon bon zanmi w ke li ye, dèfwa, pou m byen di nou, dèfwa moun nan konn fè yon bagay, li pa konnen si l fè l, ok, li pa konnen si l fè l, men se ou menm alèd ke ou pale ansanm avèk moun nan, ou gen dyalòg ansanm avèk moun nan, w ap rele l, w ap di l frè m, ou konn tèl bagay pase, tèl bagay pase, tèl bagay pase, m pa renmen tèl bagay, m pa renmen tèl bagay. Moun nan ap chanje paske li vle zanmi w, ok. Ou rele l, ou di sè m, ou konnen men tèl bagay ki pase, men tèl bagay ki pase, m pa renmen. Epi moun nan ap chanje mantalite li a. Se la n ap mete fen nan videyo a, pa bliye si w te renmen videyo sa a, ekri m nan kòmantè lan, di m sa w te panse de videyo a. E pa bliye kite yon ti pous ble pou mwen e pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w pou plis moun ka wè l. E si w ap gad videyo sa, ou poko abòne avèk chanèl lan, pa ezite fè sa kounya. Mwen renmen nou anpil, n ap wè pou yon lòt videyo. Bye! Love you guys! Mwah!